Bonjou, kòman nou ye? Nou anfòm? Maten an mwen, pandan m ap travay la, epi m ap fè yon refleksyon, refleksyon m ap fè a, konbyen moun ki kite legliz epi lidè yo al chèche? E gen anpil moun, e mwen gon pastè ki te zanmi mwen, li te di m konsa ke, e depi yon moun te nan ministè avè l, ta fen, depi li kite ministè la, li menm tou l koupe kominikasyon avèk li. Ò, Labib menm deklare, si gon grenn mouton ki pèdi, ou dwe kite 99 la pou al chèche lòt la. E m pral konprann, se sa k fè Stanley Georges te ale. Pa gen moun k al chèche. Jean Jean Roosevelt te ale, pa t gen moun ki t al chèche. Rutshelle te ale, pa gen moun ki al chèche l a jodi a. E Emile Michel ale, malgre papa yo gen nan yo papa yo te lidè. Ban m di nou, mwen tande yon deklarasyon ki fèt pa Tafa. Tafa se yon jèn. E Tafa degaje sa li menm li resanti. Bon, kòman fè Jezikri li menm, li pa gen pwoblèm avèk nenpòt moun ki fè nenpòt deklarasyon, ni di nenpòt bagay? E sa vin rann ke Jezikri kite tout moun a lib abit. Lib abit la, konn sa sa vle di? Li pa fè chwa pou moun, se moun nan ki fè chwa l. Si Tafa deside sèvi Satan, ou pa ka anpeche l. Ou ka bay yon konsèy pou l sòti, men se si l vle sòti. Kòman ta man? Byen, atò. Byen pwè. Adentro. Sa vle di ke, piske pa gen moun ki ka anpeche l, se yon sèl moun ki ka anpeche l, sèl Bondye. Legliz jeneralman yon ti jan ta di trèt. Mèt la ki mèt legliz la, li di kite moun nan fè sa l vle, kite moun nan deside jan l vle. Si yon moun fè yon deklarasyon, li pa ka afekte w si w konn kote w gad. Si yon moun nan pran pozisyon, li pa ka afekte w paske ou konn kote w gade, li menm tou l konn kote l gade. Ebyen, ou pral konprann tou. Kòm ou ta vle demen si Dye vle pou l konvèti, pandan l te opoze a kan pa w la, ou joure l. Pandan l te opoze a kan pa w la, ou di l de bagay ke ou pa ta dwe di l. Pandansetan, w ap preche lanmou. W ap preche pou moun vini. Okontrè, lè moun nan akouche oubyen di yon pawòl parèy, ou konn sa k pase? Son limyè l manke. Si son limyè l manke, men si se ou k limyè a, ou pase pi mal pase l. Ou konn sa sa vle di? Ou menm avè l nou menm moun. An nou pa fè emosyon pou n di se levanjil. Ann pa vin legliz pou pwogram. Paske m gon frè m ki te ladann, yon sè m oubyen manman m leve ladann, m ladann tou pandan ke nou pa janm pran liy lan vre. E gen moun ki legliz, si yo te li labib, gon pakèt deklarasyon moun fè yo pa t ap ba yo repons non, paske yo nan labib. E moun nan poukont pa l li di l li gen repons pa l nan labib. Konn sa sa vle di? Tout sa w asire ladan l, se lè w fè deklarasyon pou li. Ou kwè nan Bondye, ou deklare pou Bondye, men moun ki kwè nan Satan tou. Bon, Bondye pa gen pwoblèm a moun ki nan Satan an, paske li kite yo lib abit. Si Bondye pa t gen pwoblèm a moun ki nan, te gen pwoblèm a moun ki nan Satan, konn sa k t ap pase? Li t ap elimine Satan definitivman. Paske lavi a fò l gon pozitif, fò l gon negatif. W ap toujou goumen ak tout moun. Ap toujou gen pozitif, ap toujou gen negatif. Se menm jan, ap toujou gen grangou, toujou gen vant plen. Toujou gen fènwa, toujou gen limyè. Enben, w ap toujou gen moun ki nan limyè, w ap toujou jwenn moun ki nan fènwa. M pa konnen si ou menm ou ka korije tout moun, Bondye li menm li pa nan korije tout moun, ou konnen. Si w vle, aprann sa w wè m di w la, w a wè sa l.